anpil tou. Men Ti Joe fake. Mesye, nou ka gen bòs nou wi. Nou gen visye nou k ap peye nou, bann ti grangou. Men sa, li inimèn. Èske w konprann sa m di a? Men, si w se moun, li dwe fè w mal. Menm lè w pa t pou nèg la. Mwen menm, Jovenel, m pou Jovenel jiska lamò. M pa kè sa moun vle di de mwen. M pa konn manje kras kaka nan bouda Jovenel tou. M pou Martelly jiska lamò. Poukisa e paske m fè mizik a Martelly tout moun joure m? Ti Joe pa fè mizik a Martelly? Izolan pa fè mizik a Martelly? Wi. Lòt atis pa fè mizik a Martelly? Poukisa e mwen yo kritike? Paske mwen k atis. Tout lòt yo salisan, kokorat. Grapyay. Si e mwen ki fè mizik avèk Martelly nèg ap kritike. Lè Izolan di Olivier gen kòb pa l, Tony Mix, Tony Mix se yon masisi ki pa respekte Jovenel. Jovenel fè anpil pou Tony Mix. Yeah. An masisi misye. Mwen menm se nèg ki met Tony sou moun. Pat konn sa. M se nèg ki goumen pou Tony. M se nèg ki goumen pou Tony nan bay kad. Èske w bare l deja? Èske w bare l? M pa konn, lè m di w sa e fason pale nèg lari pale. Tony pa masisi. M pa bay manti a. Si m fè manti sa, m se yon salopri. But nan mantal, ou ka pa, zozo a pa rantre nan bouda w, men mantalman ou konn. Yo, you killing me, bro. Paske m sonje lè Fedner, Fred, Fred, kòman rele misye? Fedner. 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 Fedner, Plezi Mix, Plezi Mix. Lè m rele li vin chache m rele Tony, Tony kite Sound Design. Li vin nan Nicolas devan lakay la avèk de don li dèyè yon moto. Tony al rete plas Jeremi. Lè Richard dèyè bat li, m debake Kafou, mwen menm an pèsòn, an chè e an zo. Si m manti pou Tony rele Tony demanti m. M di Richard, si w manyen Tony m ap touye w wi. Ti Richard Sound Design. E si m manti, si m manti e pou Richard demanti m, Tony demanti m. M pa gen pwoblèm ak siksè Tony. M pa gen pwoblèm ak siksè okenn moun. M renmen tout moun frè. Depi m fin di w lanmèd la m fin. Men fò nèg yo gason. Fò nèg yo konn ki moun ki fè yo byen. Nèg yo pran tan. Èske w konnen nan vant sinyati m Tony lè l vin jwe e pa okazyon? Si m sot wè kote y ap lè moun li vini. Pa kont lè masisi lòt malpwòpte nan barikad di l vin jwe la l di jwe pou rapid pandan yo pa vle wè l wi. Kiyès? Ou vle pale de kiyès? Oh tout nèg nan barikad Tony konn yo konn pa vle Tony chante nan barikad wi frè. Non, non m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen Tony. Se mwen ak Fred ki konn kanpe wi. M konnen w se moun ki pot Tony. Yo, bon, yo, Leroy ou konnen reyalite yo. Fredly ou pa konn game. Ou pa konn game. HMI masisi. M wè Topson ap ouvè bèk li pale a Marco. Topson son grapè se Marco mete l sou moun. Pase Topson e vilaj li te rete. Lè pa te gen gwo jeneral sa yo nan vilaj la m te konn kraze bèk Topson. M se premye nèg ki gad Topson kap dòmi anba anba yon lakay nan studio a Wil Decor. Sa di bla. Topson se gratè lap ouvè bèk li. Topson pa ka ouvè bèk li a moun. Topson ap ouvè djòl li a Marco pase Marco kokorat tou. Marco pa gen dwa pale a Topson. Pase Marco e barikad li ye. Topson se ti gratè nou fè pepinyè li ap di kote w mete l kote w mete l kote w mete l epi yo fè yo pran yon sampling Fred pran yon sampling pou yo avèk timoun yo. Yo, gratè ayisyen an pa ka pale avèk Marco. Topson nan nèg santi mayas, top djòl Topson pa santi bon. Topson ki pa fè Michel met sou li. Paske l pale pre m. Li pale pre m. E, e, m pale la, m pale la, m ap di w yon senpòl, m pale la, Topson m pini li reponn mwen epi m demen m voye mot m tcheke top, voye tcheke Topson. Pase m se yon jeneral an jeneral. Topson yon nèg sal, santi mayas. Topson ap fè masisi, li panse se yon afè li pa ti mako yon grapya li fè lal pale a Topson. Tony tou kon yon kokorat kap met mako anfas Topson. Topson avè 2 fanm, ki fanm Topson genyen? Nèg yo son ti emisyon nèg yo fè pou Yo si Valery, si Valery bèl televizyon pa gen kran, si li gen kran poul di sa Fantom di a e manti. Topson nan santi mayas, pyel santi mayas, djòl li santi mayas, pase lè pale pou li mèt a 5 mèt de ou djòl li santi. Nou rèd Mwen pa pral pa pwòp. Fantom, men tande, m fè emisyon, m fè emisyon a Topson. M pa, kòm m pa tou pre misye, m pa konnen. Oh, si w t al dèyè bo avè l, ou t ap wè l. Sa w di? E kòman w fè konnen? Si misye t al dèyè bo avè l, li t ap wè l. Kòman w fè konnen djòl li santi? Paske l pale pre m. Oubyen paske li toujou a 5 mèt de mwen. Èske w pa di? Li pa la 5 mèt de mwen. Misye pa non li ye. Dènyèman m ta pral fè yon bif. Misye pa patnè, misye yon ti grapyay ki enpoze. Fè bouch ou, fè bouch ou, fè emisyon prè dife, ey, kite m pale, fèmen bèk ou. Topson son grapyay menm. Mwen de Topson ti frè m nan, Topson ti al mouri de plizyè fwa yo pa bann sove l. Sa m pat konn sa. Ok. Tank, m se yon jeneral an jeneral tande. Mande Lewa w ap di w sa. M se yon jeneral an jeneral. Pou tout moun nèt. Pou tout moun nèt. Topson nan grapya. Topson kote li al pale a bri. Pase Marco grapya, Marco al pale a nèg ki sal. Se yon nèg sal. Topson yon nèg sal. Kokorat. Topson pa pitit vilaj. Si Topson te pitit vilaj, li pa mwen, li tap kite al bagay. Topson ap fè piti avèm. Pa di Topson mouri depi le 8 nan tèt mwen wi. Bon, mwen menm dènyèman ap sonje kot Valeria. M te manke bif kot Valeria. Ou te manke. Ah, ou sonje m manke, ou sonje m manke gaye l. Wi, m sonje sa. M te sonje sa. Kot Lè sa yo ou pale avè m, èske m pa konn tande? Èske m pa konn tande ou pale avè m, sa m fè? Obeyi klè. E pa pè m pè w. Ou pale avè m, ou ka pale avè m gon bagay m pa wè, m poze. Men Topson pa ka pale a Marco. Marco e barikad li sòti. Marco konpòte l an grapè, li pale a tout salisan. M ka joure w m di w lanmèd, ou di m lanmèd wi, Freddy. Wi, apa talè a n sot fè l la. Se zanmi a. Marco grapè, sak Topson, sak Tony Mix sa ouvè bouda l, sak Tony. Wi, live la tap koupe. M renmen tande tout, m pa gen yon di sou la. Non, sa pa gen dout ladan. Misye komèsyal, misye biznis, e misye komèsyal, misye smart. Tony Mix konnen m renmen l anpil. Tony Mix se sèl nèg lè SNB pral bat li, m kite lakay mwen m al goumen pou li. Nan Chavannes wi. Nan ri Chavannes si m manti pou Tony Mix rele di m manti. M renmen Tony Mix anpil. Men Tony Mix, game nap fè bay live nap fè kokwat nap di rele fantom pa rele m nan zak sal nou. M pa nan salisan avè nou. Bon mwen m pa konnen m pa konnen tansyon m pa konnen objektif. Men yo kap fè ti bagay yo pou trip yo. Men mwen m pa renmen. Non men kounya non pa trip non la la gade Fredly la pa gen trip non la e edike moun yo fè yo wè limyè pa gen komik wap vin pale kaka fè pale kaka moun. Yeah m panse gen plis bagay nou ka fè wè sa m di w lan. Frè Marco e mon konpè m nenpòt moun k anfas Marco yo anfas Fredly banm di w banm Marco Fredly banm di w se paul Fredly banm di w se paul m pa pale a Marco la ankò. Men m bare Marco pase Marco mon konpè m. Tande Marco e mon konpè m. Kite m pale non Freddy. Marco e parenn pitit mwen. Nenpòt nèg ki anfas Marco anfas Fantom. Aranje w pou w jere l. Topson, ou pa gen game sa yo men. On santi m asire. Ou santi m asire moun tout tan. M pa ka pale de a Marco. Ou pa janm ka pale a Marco. Pa janm fè sa. Ni izolan, ni nenpòt nèg barikad pase nou mete w, nou eseye mete w sou moun. Lè w te vin dèyè m lakay mwen, ou te vin 350 dola ameriken pou m al fè mizik avè w. Ki pa t gwo kòb non pou mwen, sa w pa gen kòb, te nan epòk m te vin nan, m te Newkirk, East 25 e Flatbush. Lè m gade kote w ap dòmi, se nan studio Wil Decor, menm Wil Decor ou trayi. Pa vin pran pòz ou Wil ke tout moun. Topson, m ap tape w nenpòt lè, m ap bat ou nenpòt lè. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Depi w atake Marco, w atake Fantom wi, ke w rele tout moun konnen w ka rele, mwen m ap bat ou. Tande, Fantom, Paske w pa Non, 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 Fantom, pa fè sa, pa fè sa. Ou pale menm vilaj, ou pale, Topson pale menm vilaj Djedje mal. Bon e vilaj misye sòti, misye pale vilaj mal. Ok, gade, ok, kot nèg Lejyon Clan t avè l yo, sa l pale de yo? Echann boum boum. Sa l pale de yo? Non men Fantom ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa m anvi di w, gen de bagay ou just bay vag paske pa bliye emisyon Tony M pa bay vag konsa non, Leroy ou konnen m pa bay vag. Marco son salopri tou, paske Marco pa gen dwa pale avèk grapya sa paske e li touye. Nèg sa yo nan salte yo te sòti, nou sòti yo. Men nan salte a, pati te sot nan salte tou nou. Tande m, tande m, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Top bay Mako kòm malpwòpte, m pa ta pale ak fanm. Kout men se yon bèl atis li ye. M pa ta di w ap ba l dwèt nan studio m. Ou ba l dwèt sa e afè i va fè fo gen jènjan. Ou ba yon fanm dwèt nan studio m, ok ba l dwèt. Sa e afè w, li nan kè w. Nenpòt sa fanm nan di w pa gen pou di l anyen. Ou pa gen pou di l pase la ou kokorat. Ou wè men menm baz. M kokorat wi, men m gran. M kokorat m gran. M son vakabon a prensip. Se menm bagay Fednaelle Lion an map bay la wi. Komsi ou pa fi a oubyen ou te fon bagay ansanm avèk li. Sa vle di, pa fè sans. Bay Mako, Queen B a. Mako pèmèt ti Topson. Sa map di a la papa, map pale l tou dwat wi. Topson menm vilaj la pa respekte non, kote l sòti a non. Sa map di a, epi ou Topson demanti m. Lè l desann la.